Bonjour, bonsoir tout moun, mwen swete nou byenvini sou chanèl sa ki se Eugilda's Life. Avan mwen kòmanse videyo a, map pran yon ti tan pou mwen kapab remèsye tout moun ki abòne, kòmante, like e ki pataje videyo yo. Map di nou merci du fond du cœur. E map di a ou menm ki poko abòne, kap gade videyo sa, mwen envite ou abòne e mwen garanti ou ou pap regrèt. Etan done ke sou chanèl sa se vim ke mwen vin pataje avèk nou, jodi a se 12 janvye, yon dat trè siyifikativ e memorab nan tèt tout Ayisyen, mwen di poukwa pa mwen pa vin ba nou yon retrospeksyon sou lavi m, kòman mwen te ye avan 12 janvye, avan chanjman brisk e souden sa nan vi mwen. M ap pran yon ti tan pou mwen kapab di, pou mwen kapab di bon kouraj a tout moun ki gen yon pwòch ki te viktim oubyen ki te ale. Bon kouraj a tout moun ki te viktim nan dat sa. E mwen swete nanm sa ki ale yo jwenn repo. Kijan mwen te ye avan 12 janvye? Mwen rele Estacia Gilda Amboise. Mwen fèt Plaine du Nord. Mwen fèt 28 fevriye. Mwen fè tout klas primè mwen Fanely François, yon lekòl ki nan rue 18 E nan Kap Ayisyen. Mwen fè tout etid segondè mwen, sètadi de setyèm a tèminal, Collège L'Essor, yon lekòl ki nan rue 26 A, toujou o Kap Ayisyen. Lè mwen te piti, lè mwen t ap grandi, mwen te gen yon vi nòmal, menm jan ak tout moun. Ale lekòl, fè devwa, al legliz. Yon vi ke w ka di ke mwen te fè tout sa ke sosyete a te egzije nan laj mwen. Ke sosyete ayisyèn nan, byen antandi, te egzije nan laj mwen. Men, depi lè m ap grandi, depi lè m piti, mwen te toujou gen yon rèv. Ki sa l te ye? Mwen te toujou di ke lè m gran, m ap medsen. Tan ap pase, tan ap pase. Jis lè m rive nan twazyèm segondè ki se segondè 1 de nos jours, mwen gen yon pwòch ki te malad. Aprè ospitalizasyon, li te ospitalize. Aprè egze a, ke patoloji l te nesesite yon enfimyè a domisil. Mwen te toujou ap obsève, admire jan enfimyè la ap travay. De la, mwen di non, mwen pa kreye pou mwen medsen, mwen kreye pou mwen kapab enfimyè. Paske gen yon dikton nan syans enfimyè ki di ke le médecin passe, l'infirmière reste. E mwen menm mwen renmen pote sipò prezans mwen a tout moun ki nan bezwen, sitou les plus vulnérables. Surtout les plus vulnérables, c'est-à-dire les malades. Menm lè mwen potko fini lekòl mwen, mwen te toujou ap nouri dezi la. Toujou ap fè tout sa, etidye dur, travay dur, paske mwen konnen ke pou yon enfimyè de renom, yon enfimyè, fò ke ou etidye, travay trè dur. Aprè filo, mwen monte Pòtoprens. Malgre te gen syans enfimyè Okap, pou dè rezon pèsonèl, mwen te deside al fè etid la Pòtoprens pito. Etidye dur, travay dur, m ale nan konkou, gras a Dye, mwen pase. Lè m pase, se te plis ke yon jwa, se te plis ke yon kè kontan. Paske omwen, rèv lan gentan konkretize a 50 pousan. Rès la se etidye travay. Etidye travay toujou. Lè mwen wè m kwafe, m pase premyè ane an, paske nou konnen nan lekòl leta yo, si w pa pase premyè ane an, y ap mete w deyò. Lè m wè m pase premyè ane an, la, mwen di bon, rèv la konkretize a 80 pousan. Men mwen te toujou di ke mwen p ap yon enfimyè de liy, fini mwen fini, fò m al espesyalize. Mwen te toujou di swa m ap espesyalize an sante kominotè oubyen nan pwerikilti. Aprè, mwen vin wè, mwen vin deside ke m ap espesyalize nan tou lè de. Ni nan sante kominotè, ni nan puericulture. E modèl mwen nan syans enfimyè, se te Florence Nightingale. Mwen te toujou di fòk mwen menm jan avèk Florence. E mwen te tèlman gen lanmou pou syans enfimyè, mwen te menm di fò m direktris yon lekòl enfimyè jis pou m ka transmèt yon ti kras nan sa ke mwen aprann a lòt jenerasyon k ap vini yo. Mwen p ap janm bliye eksperyans ke mwen te fè lopital la avèk pasyan yo. Mwen te toujou fè yo pran fè sa yo a kè. Mwen te toujou eseye mete m nan plas yo, jis pou m te kapab fè meyè de mwen menm pou m te ka ba yo swen ke ka yo nesesite. Menm lè, lè poz mwen rive, si m te gen yon bagay m ap fè pou yon pasyan, menm lè, menm si tan m ap rete fè l la ta menm 30 minit, mwen toujou rete fè l, paske mwen te fè sa m ap fè a avèk amour. Jis pou m montre nou ke ale nan yon lekòl enfimyè pa jis di ke w ap yon enfimyè de kè, ke se pasyon, ke se amou w gen pou pwofesyon an ki pral detèmine ki tip denfimyè w ap ye. Brèf, epi, chanjman brisk e radikal la vin vini 12 janvye. M te toujou ap panse, m te toujou ap reflechi, m te toujou panse ke mwen te ka malad, te ka toujou gen bagay ki rive. Men mwen pa t janm panse a sa ki rive m 12 janvye a. Donk, n ap kite videyo a la, m pa vle l twò long. Mwen swete nou kontinye abòne, pataje, renmen e kòmante. N ap wè yon lòt fwa nan yon lòt videyo. Si w ta renmen konnen sa ki te pase pandan jou 12 janvye, ret branche. Bondye beni w.